Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pral fè yon ti graje gita wi la. La mwen an re majè, ok. Men fasilman lè n ap graje gita, jwe avèk men. Ok, avèk dwèt nou. E fè yon ti mete pik la de kote. Men konsa tou nou kapab graje avèk pik la tou. Ok, paske gen plizyè stil de graje, ok. Kounye a, nou pral aprann yon graje ki trè fasil, sitou lè n ap plen anndan konpa dirèk, ok. Ou wè? Ou wè, m pase pous la. Ou wè m fè? An nou swiv ankò, ou wè pous la? Ok, epi jwe avèk pous epi endèks. Ok, ou wè? M lache endèks sa. M pa kite l tankou yon bout bwa non. M lache l, ok? M lache l pou li kapab fè mouvman. M fè sa. Ok, endèks sa ap jwe trè, trè lach. Epi pous la ap frape tonik akò a. Pa egzanp, m fè re, wè? Wè, m fè sa? M frape re a la, wè? Wè? Epi lè ke m pral fè sòl, m fè sòl. M frape avèk pous, m fè. Epi la majè, m frape a pous, sòl ankò. Men nou aktyèlman nou wè nèg yo pa graje gita ankò. Nou anpil moun si yo bezwen pase yon graj, yo just mete yon wawa, epi nèg yo ap pase pik sou li, yo di w yo fè graj. Non. N ap wè ansyen yo te konn itilize anpil graj. Nou wè Ralph Condé toujou ap fè yo, yon pakèt bann lòt nèg toujou ap fè yo. Men e graj nan gita la, e sitou nan stil konpa n ap jwe aktyèlman la, li vin pa kòmsi ale ansanm avèk li. Men n ap wè lè nou fè graj, tankou nan yon konpa m te kab di w, ke yo nou menm nou toujou ap rele konpa manba yo, ok, tankou nan stil mizik koupe kloure yo, n ap wè graj yo ale. Men n ap wè gon ta de konpa love, n ap wè yo pa itilize graj ankò. Ok, nan ke n ap wè nèg yo plis bagay, ou wè yo plis sanble zouk, nèg yo pa itilize fòm akonpayman sa yo ankò. Men, fòm akonpayman sa yo bon pou nou anpil. Ni moun k ap jwe legliz, sitou lè w ap jwe avèk yon bas, avèk yon batri, gen yon ta de bagay, m kab deside, si m ap jwe yon grenn gita, yon bas, m pa vle jwe gwouv, m ap jwe akonpayman, m kenbe akonpayman sèlman an, ou konprann? Epi bas mwen ap foule, epi batri m ap kale. Ok, la nou wè tout moun ap danse la. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou nou kapab konn fè sa yo, ok? Wè? Wè? M pase pous la, wè? M lache endèks la, endèks la lache. Endèks la lache, ok? M fè? Mwen pase avèk pous la nan tonik akò a. Ok? Sa ki rele wout nan akò a, ok? M pase. Men lè n ap graje gita yo, toujou bat pou nou jwe, paske gita gen plizyè pikòp. Ok? N ap wè pikòp yo la, pa egzanp, bat pou nou jwe sou tablati la nan pwent la a. L ap pi bon pou nou, nou santi son graj la vin pi nòmal la. Ou konprann? Si m fè l la, l ap bay yon lòt son, ok? La li pi fèm. Ok, la li pi fèm, men la, n ap wè l pi klasik la, wè. N ap pi alèz tou. Nou santi son gita, li lou, li bre. Kòmsi nou santi la, li moutre li se graj la, ok? Nou anpil nèg pa jwe konsa ankò, nou anpil mizisyen, nèg yo se groove. Men pandan se tan nou fin ba w graj la, ebyen nou pral moutre w kòman ou kapab fè yon groove mache ansanm avèk li. Ok? Men, ok, m kwè nou gentan kapte sa. Ok? M pase pous, wè. Wè, m fè blan. E sa endèks sa m ap jwe la, wè. Sak sa wè fè blan lan, se pous la, wè. E pous la k fè, wè. Epi endèks sa fè sa. Wè. Ok? Trè fasil, ok? N ap wè kounye a la, nou pral ba w yon groove. Nou pral ba w yon groove pou w kapab mache avè l. Nou pral fè sa, wè. Ok, an nou fè l. Men sa m fè, wè. Lè m fè sa, se yon lyezon, ok. Pou m ka vin sou senkyèm nan. Ok. Avèk dwèt 1, m jwe kòd 3 epi kòd 2. Wè. Epi m vin fè sa. M vin pase avèk dwèt 3 nan senkyèm kòd, m fè dwèt 3 fè senkyèm kòd, dwèt 1 fè katriyèm kòd, epi dwèt 1 ankò fè twazyèm kòd, wè. Epi dwèt 4 pral fè nan katriyèm kòd, nan sòl. Ok. Wè li? Sa se premye pati la. Ok, kounye a la, nou pral fè lòt fèmen an. Lè nou fè sa. Ok, m fè sa, wè. Wè. Ok. Nan premye kòd la. Epi m tounen m fè l ankò. Ok. M pa ale avèk kò pik la non, m ale avèk do pik la. Wè, m fè. Wè, m fè. Pou m ka byen pran kòd la pa anba, pou m pa pran, pou m pa fè fos nòt, pou m pa jwe katriyèm kòd la. Ok, m fè. Ok. Epi m fè la. Epi mwen kòmanse ankò. Epi nou ka fè sa kòm yon koda, epi pou nou fè yon mizik. Se fasil. Ok, n ap wè ansyen yo te konn fè anpil mizik nan fòm sa. E n ap wè nan entwodiksyon yo, nou toujou wè gita yo te konn toujou sòti. Yo toujou sòti, e kounye a nou wè gita pa tèlman sòti nan entwodiksyon, nou wè gita se melodi l fè, pa egzanp, fè ti flè. Men n ap wè gen anpil mizik ansyèn, nou wè lè y ap kòmanse yo, ebyen nou wè se gita k fè gwouv ladan yo. Pa egzanp, nou toujou wè yon pakèt bagay ap fèt nan fòm konsa. Bagay ansyen. Ebyen se pou m kapab montre w. Nou pa ka kite konpa sa yo ale. Paske konpa sa yo vrèman bon. N ap wè lè n ap jwe konpa sa yo, nou wè tout moun renmen yo. N ap jwenn yon ta de jèn moun tou ki ap renmen yo, paske ki te konn ale nan bal, ou konprann, e nan festen kote yo te konn ap jwe mizik koupe kloure, ebyen, ou konprann, n ap wè moun sa yo ap renmen fòm mizik sa yo tou. E sa k fè li enpòtan, aprann avèk Léger, w ap aprann yon pakèt bagay. Men videyo sa, pa bliye pou pataje l tout kote. Paske se mizik sa yo pou nou jwe. Ou konprann, fò nou jwe mizik granmoun, tankou ou konnen granmoun mwen ye mwen menm. Ay, m fin granmoun. Ok, mezanmi. Gen yon grenn bagay ke m ap di nou nan chak videyo, m toujou di nou sa. Jésus revient bientôt. Sa li vrèman enpòtan, menm lè n ap chache tout bagay sou latè, n ap chache manje, n ap chache e mete de teknik sou nou pou nou aprann de bagay nan vi a. Men gen yon grenn bagay, menm lè n ap fè tout pakou, pou nou sonje Jésus revient bientôt. Sa li vrèman enpòtan. Nou ka konn jwe mizik, ou konprann, nou konn chante, gen yon grenn bagay, si nou pa gen nan lavi nou, menm lè nou ta gen tout lemonn tankou jan Labib di l la, si nou arive pèdi nanm nou, a, e gwo koze. Sa li vrèman enpòtan, menm lè n ap aprann, an nou sonje Jezi de Nazarèt. Ok? La m fè sa wè. Gade mezanmi, lage videyo sa tout kote, ba nou love la. Yon fason pou nou kapab pote plis videyo pou ou. Èske ou pa renmen travay la? Si ou renmen travay la, an nou fè sa. Tchaw.